Hello mes amours, kòman nou ye? Bonjou, se zanmi pa w, se sè w ki antre lakay ou Edwansa. Jodi an, m vini pote yon bèl ti videyo pou ou. Avan nou kòmanse nan videyo a, m ap prezante w zanmi nou Janvier. Janvier. Ki la avèk nou jodi an. Jodi a m pa pou kont mwen, fò nou wè sa, m akonpanye. Jodi a nou pral pale de kretyen yo. Yon kretyen, kòman ou ta dwe ye si ou di ke Bondye ba w pote pawòl pou pèp la, ou pot pwofesi, gon fason pou ye, ou pa dwe bay manti nan sa ke w ap di yo. Avan nou antre nan videyo a, m pa konnen si frè nou ta di kèk mo avan. Mèsi, mèsi. M salye nou tout. M renmen nou. E jodi a, m prezante pou premye fwa avèk sè Edwansa e sou chanèl la. M salye nou tout e m ap di nou mèsi paske m wè nou renmen sè Edwansa anpil. Anpil. E m renmen yo tou, ou konnen m gon lanmou nan kè m pou yo. E nou gon sijè ki enpòtan, trè trè enpòtan pou nou jodi a. Pale de kretyen mande anpil anpil bagay. Anpil bagay. Ou konnen sè Edwansa fò kretyen an li menm li pran pil prekosyon nan sa l ap di. Nan sa l ap di, konpòteman l, fason l ap aji, tout sa. Tout sa. Depi m di konpòteman, tout sa ladan l. Tout bagay ladan l. Paske kretyen an se sèl, li se limyè. Li se siwo. Li se siwo. Tout sa kretyen an di dwe verite. Verite. Ok, pou nou kòmanse, m ap pran yon egzanp avèk nou. Yon moun ki di ke Bondye ba l mesaj pou l pote pou yon nasyon, pou yon peyi, ou pa dwe bay manti, paske Bondye pa konn bay manti. Non, Bondye li menm lè l di l ap fè yon bagay, sa l di a se sa. Se sa k ap fèt. Si Bondye di, demen maten, n ap leve, solèy la p ap leve bonè, se a midi l ap leve, depi se Bondye ki di l, jan l te di l la, se konsa l ap fèt. Konsa sa ap fèt. Li pa gen anyen k ap sòti ladan l. Sa vle di, Bondye pa konn bay manti. Non. Ou menm ki di ou gen don de pwofesi, w ap pwofetize, w ap pote mesaj pou peyi, pou yon nasyon, ou pa dwe bay manti. Pa bay manti ladan. Avan ke ou di konsa, Bondye ban m tèl mesaj pou m al bay pou Ayiti, pral gen tèl katastwòf ki pral pase, avan ou di sa, priye. Ou ka tande yon vwa ki di w li, se pa Bondye k di w li. Non. Ou konprann? Avan, tankou Ezekyèl te di l, se sa, sèvitè? Ezekyèl te di l, Bondye, si se ou menm ki pale avè m, Senyè, repale ankò. Ou konprann? Ou menm tou ou ka fè l konsa, pa kouri tande yon vwa di w yon bagay epi pou kouri monte sou rezo sosyo pou w ap di, e, Bondye di m tèl bagay, Bondye. Bon, Bondye di w tèl bagay epi l pa fèt. Li pa fèt. Bondye pa konn bay manti, pa itilize non Bondye pou granmesi, pa itilize non Bondye nenpòt jan. Ou kab chèche fè lajan, m ka konprann, men lè ke ou pran non Bondye, w ap pale de Bondye, w ap bay manti, se yon malediksyon li ye pou ou, se sa sèvitè, se yon malediksyon li ye pou ou, li pa bon pou ou. Bondye pa bay manti, se yon sèl fason si Bondye di pral gen yon bagay, ban m pran yon egzanp, Bondye ka di, a pèp ayisyen fè m fache, yon egzanp wi m pran avè nou, pèp ayisyen fè m fache, e m ap inonde Ayiti, men si yo rekonèt peche yo, m ap mande yo 3 jou jèn, jan m mande yo a, yo fè l konsa, l ap retire pwofesi ki te sou Ayiti an, ou konprann l ap retire inondasyon an, se sèlman konsa. E si Ayisyen fè l vrèman vre, jan l mande l la, 3 jou jèn, jan l mande l la vrèman vre, l ap retire l. Li p ap fèt. Sa l te di k ap fèt la, li p ap fèt. Se sèlman fason sa. Men afè kòmsi moun nan rete l ap di w Bondye di m, Ayiti pral inonde, Ayiti p ap gen solèy, Ayiti p ap gen lapli. E pa sèlman Ayiti non, lòt peyi. Paske m wè Ayisyen pot pwofesi pou tout peyi. Ou konprann? Li pa bon. Pa itilize non Bondye pou fè lajan nenpòt jan. Se yon malediksyon li ye pou ou. Li pa bon pou ou. Gen plizyè vwa k ka pale avè w, men fò w ka idantifye vwa Bondye si w se yon vrè kretyen. Fò w ka idantifye èske se Senyè a k pale avè m oubyen se yon lòt moun. Ou konprann? Si ou bezwen fè lajan, ou ka gen yon paj, yon chanèl. ou bezwen mete videyo sou li. Kreye lòt kontni, kalite bagay ou genyen ou ka fè. Wi, se pa paske w se kretyen ou ka gon kont. Pou mete. Valè kretyen ki gen kont. Yo chèche ou gen anpil bagay pou yo fè, men yo pa site non Bondye nan nenpòt bagay, ou konprann? Bondye li menm, Bondye li menm, se li menm ki inik, li pa gen parèy. Li pa gen parèy. Moun pa ka pase l lòd. Pa pase l lòd, pa pran l an ven pou w ap pase. Se kòmsi w ap blasfème non Bondye, w ap di yon bagay ki pral fèt epi l pa ka fèt, li p ap fèt vre. Kretyen pa bay manti. Lè Jezi te sou tè a, tout sa l di k ap fèt, li fèt. Li fèt. Lè l di l ap fè yon mirak, li di avèg la l ap fè l wè, li fè l wè. Li di l ap fè soud yo tande, li fè yo tande. E pwofèt li te ki te la avan Jezi Kris yo. Yo fè yo. E apot yo, Wi, tout sa yo di k ap disip yo, depi ke yo di yon bagay ap fèt, sa vle di se Bondye ki pale avè yo, li fèt. Men ou menm pa bay manti sou non Bondye. Se yon malediksyon li ye. Ou menm ki kretyen, mezanmi, korije sa, korije sa, kretyen yo, nou bay twòp manti, twòp manti. Nou vin fè anpil moun pa kwè nan sa ke n ap di, paske lè ou di yon bagay pral fèt, li pa rive vre. Pa di l, pa di l. Se pa Bondye ki di w di l. Gen anpil moun ki pran non Sentespri pou yo regle afè yo. Pou yo regle afè yo. Se yon malediksyon. Sentespri Bondye w ap jwe ak sa. Se yon malediksyon li ye pou ou wi. Sentespri di, moun nan dòmi, vant li plen wi. Li nan bon somèy. Li fè yon rèv. Demen maten li leve l rele yon vwazinaj. Sentespri moutre m tèl bagay. Sentespri di m, kibò? Se pa vre. Oubyen Sentespri, Sentespri di m, e, ou wè moun nan ap hikikikik, souke kò, Sentespri di m tèl bagay. Sentespri di m. Fò w ti eksplike moun yo kòman Sentespri. Kòman Sentespri. Manifeste nan moun nan. Sentespri li menm, li pa fè moun fè vole anlè, fè danse, fè yon seri de bagay. Sentespri a se kisa l ye? Li toujou kalm. Li mete nan espri w sa pou di. Yon predikatè ap preche. Yon bagay ki vrè. Wi, pa egzanp, predikatè la ap preche, epi li gen dwa prepare yon mesaj, epi Sentespri vini, li chanje mesaj la. Kòman l chanje l? Li mete nan pastè a sa pou l di. Men se pa bri l fè pastè a fè. Se pa vole l fè pastè a vole. Se pa papa m te di li fè pastè a di. Non, li di sa pou l di a, men se Sentespri dirije l kalmeman. Sa vle di, li di tout sa l te dwe di. Kalmeman, li itilize pastè a pou pastè a di li. E tout sa l di yo se verite. Yo pa ka manti. Yo pa ka manti. Men l pa fè pastè a vole anlè, l pa fè predikatè a vole anlè, evanjelis la, dam misyonè a, l pa fè l vole anlè. Sote, ponpe. Bondye se yon Dye de lòd li ye. Li gen lòd lakay li, li pa fè dezòd. Sa vle di lè w ap sote, vole anlè, di papa m te di, m fè sesi, m fè sesi. Non! Sentespri pa manifeste konsa. Chèche konnen ki vwa k ap pale avè w. Sispann bay manti sou non Bondye. Sispann bay manti sou non Sentespri. Pafwa lè nou fè l konsa, nou vin fè anpil moun pa kwè nan levanjil la. Ou konprann? E poutan Bondye pa yon Dye de dezòd. Nou kontan pou n te fè ti pale sa avèk nou. Se pa sèlman sa pou nou ta di nou, gen anpil bagay pou nou ta di nou. Kretyen yo, korije nou, korije nou, sispann, sispann, korije nou. Men n ap rete la, n ap di mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo a, e ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa bliye pase ban nou love la, abòne avèk chanèl Edouand Satanelus, ou p ap regrèt, se sa wi. Nou p ap regrèt non. Men ou pa di moun yo kòman pou yo abòne. Gen moun ki pa konn kòman pou yo abòne. N ap pote yon videyo pou nou montre nou kòman pou yo abòne. Dakò? Mèsi, se te zanmi w Edouand e nou te gen zanmi nou ki akonpanye nou jodi an, Janvier, ki te pote kèk ti konsèy pou ou menm ki se kretyen pou pa bay manti kòman pou konpòte w. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay, mwen gen yon lanmou nan kè m pou nou. Ciao!